Jodi a la, nou vle se nan mache Nabòn pou n manje. Men nou gen sèlman 250 goud, nou pa konnen si se aleken n ap jwenn ou si se akasan n ap jwenn. Antouka, nou nan mache a la, nou pral chache pou n wè kisa n ap jwenn pou n manje. Rete gade videyo a jouk rive nan fen pou w kapab dekouvri kisa mwen pral jwenn oubyen kisa m pral achte pou m manje pou sèlman 250 goud mwen an. Konbyen dwèt ou gen? Konbyen ou gen, madanm? Mwen gen. Non, ta sanble Bondye voye tout moun a 10 dwèt, men machann nan li menm li genlè ba l 10 anplis. Paske manje sa, se yon moun ki gen 20 dwèt ki fè l. Byenvini sou chèn nan, se Ronel Joseph ki pote pou ou yon nouvo videyo. Vwala, se jan m te di nou an la, mwen nan mitan mache a. Ey fout! Nan mitan mache a, m ap chache swa yon machann aleken, swa yon machann akasan. An pasan, si w poko abòne, pwofite fè sa paske nou gen plizyè ti videyo konsa n ap pote pou ou. M konn gen yon machann akasan ki konn vann nan kwen dèyè a, men m wè lè a gentan ap kouri avè m. M pa konnen èske m ap rive jwenn li. Bon, m pral tcheke kanmenm pou m wè. Te gen yon machann aleken ki te konn vann nan kwen an la tou. E bon, n ap chache. Fò m gade a goch a dwat pou m wè èske sa m bezwen an. Non, se pa sa. Se la wout la ye. A bon. Bon. Manje a genlè poko pare. A bon. N ap kontinye paske e chache n ap chache. Si manje a te pare m t ap manje la. E. Bon, jan m di nou an la nou nan mache Dabòn. E n ap chache swa, jan m di nou an, swa yon machann aleken oubyen Aba nou. Ou bay m ap fè la, wi. Ou konnen. Ok. Jan m di nou an, swa yon machann aleken oubyen yon machann akasan. Talè, talè, talè. M sanble pèdi. Talè, eskize, maestro. E, kote machann akasan vann kounye a? Li la toujou? Ah, ok, mèsi. Vwala. Vwala, e sa m sonje, m raple m li te konn vann la, men jodi an. E, bon. Ta sanble la, li gentan ale. Li gentan ale. Bon, yo di m gen youn pi devan, ann al non. Yo di m gen youn pi devan. E, m ap etire l. E, bon, bagay yo nan leta la. Bon, etan done chache n ap chache. Yes. E, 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 e. A, menm yon bourèt la, ou di nou genlè bon, wi. Mon bourèt la. A, bon. Menm tonbe nan yon bourèt la. Kòman w ye la bèl machann? Pou konbyen diri sa? Pou konbyen? 150 goud? Ann al non. Vann mwen pou 200 goud. Vwala, e mwen rive jwenn yon machann, jan m te di nou an, yon machann aleken. Finalman, nan bidjè m nan, m te gen 250 goud. Men mwen rive jwenn yon machann li menm k ap vann aleken pou 150 goud. Mwen m ap achte pou 200 goud. Vin al gade avè m oubyen vin swiv avè m ki kantite manje l pral ban mwen pou 200 goud sa. Ou mèt avanse. Ou mèt avanse. Ki diri sa ye, machann? Ok. Vwala. Tout diri sa n ap gade la, avèk sòs pwa ankò, se pou sèlman 200 goud. Kounye a, vin di nou bò lakay pa w, konbyen ou t ap peye yon bòl diri konsa. Dayè, nou konnen peyi a di, nou konnen kòman pwodui yo chè, en, men nou rive jwenn yon machann k ap ba nou tout manje sa pou sèlman 200 goud. Vwala. Vwala. Men yon bòl diri. E vini, vini pou n gade. Diri, sòs pwa, gen ti sòs, ti kawòt, bagay, vyann, etsetera. Tout sa n ap gad la pou sèlman 200 goud. Vin di m nan zòn pa w la kote w rete a konbyen kòb ou t ap peye yon bòl diri konsa. Hein? Diri a bon men, machann, ban m wè dwèt ou. Konbyen dwèt ou genyen? Konbyen ou genyen, machann? Mwen genyen. Non, ta sanble Bondye voye tout moun a 10 dwèt men machann nan li menm li genlè ba l 10 anplis. Paske manje sa, se yon moun ki gen 20 dwèt ki fè l. Men manje a bon machann. La ou vann chak jou? Non, chak jou mache. Chak jou mache? W ap vin la samdi? Lendi, jedi, samdi. Ah. Men jan bagay yo chè machann, kòman ou fè bay pou 200 goud? Ebyen, peyi a pa gen kòb. Peyi a pa gen kòb. Peyi a pa gen kòb, mwen vann li a sa yon moun genyen. Ok. W ap vann lontan? Wi, 15 an m te genyen m ap vann. Waw, ki laj ou gen jodi an? Nou twòp bagay. N ap peye. Ay. Manje a vrèman bon. M pa konnen ou menm ki dènye fwa ou manje nan lari pou gon seri de moun, de moun ki zuzu bagay k ap di yo pa manje nan lari etsetera. Bon mwen menm m ap pran l nan mitan yon mache la. Gen kote w rive sa m pran pou 200 goud la e pou 500 goud li ye, e pa bagay m pa konnen. Ya. Se sa k fè m te etone lè w di m pou 150 goud. Manje a vrèman bon machann. Sa e vyann kochon, pa vre? Vwala, di mwen konbyen ou t ap peye yon bòl diri a sòs pwa, sòs vyann. Di m konbyen w t ap peye yon bòl manje konsa nan zòn kote w rete a. Nou fini. Se jan n t ap gade a. Sot manje vant deboutonnen pou sèlman 200 goud. La nou nan mache Dabòn. Dabòn ki se yon zòn anndan komin Leyogàn. M sot manje yon gwo bòl diri sòs pwa, sòs vyann pou sèlman 200 goud. Vin di nou ou menm ki t ap gade videyo sa, nan zòn kote w rete a, èske w t ap jwenn yon machann vann ou pou 200 goud, epi tou pou manje a gen vyann ladan l ankò. Se te vrèman, vrèman enteresan. E nou gen plizyè lòt ti videyo konsa n ap pote pou ou. Se pou sa n ap mande w pou w abòne ak chèn nan, pou lè n poste yo, yon fason menm pou w pa rate yo. Abòne depi kounye a, paske nou gen lòt videyo jan m di w la n ap pote pou ou. Se te avèk ou Ronel Joseph, n ap kwaze nan yon lòt videyo.